Mwen dekouvri aransò anbwate a laj mwen. M pa t janm te konnen yo vann aransò anbwate. Tout aransò ke m konnen se aransò ke sa nou konn wè yo, sa k rèd yo, ki santi fò a, e li menm mwen konnen. Ebyen m jwenn ti aransèl sa, aransò anbwate sa. Timoun, m panse l pa t ap bon. Men, lè m gade, bagay la bon! Li bon, li bon, li bon! Epi m te tou pwofite. Paske m te anvi manje yon pate aransò dènyèman. M voye yon moun achte yon pate aransò pou mwen. Moun nan peye byen chè pou pate a. Lè m ouvè pate a, timoun, si nou vle kwè m, kwè m, yon grenn branch aransò. E pa, bon, m ap met foto a pou nou wè. Yon grenn branch aransò yo depoze ladan l pou mwen. Machann pate yo, m ap priye nou an gras. M konnen peyi a chè. M konnen gwoseri chè. Men, gen bagay n ap fè. Se òdone n ap òdone fléau du ciel pou tonbe sou nou, wi. Nou fè kripya a pikliz. Pandansetan, yon tèt chou pa koute 5 dola. Han? Se mechan ki nan kò nou. Nou fè kripya, n ap chaje 10 dola pou yon pate, n ap mete yon kiyè vyann anndan pate a. Nou mechan anpil, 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 anfen. M pa konn sa pou m di nou ankò. Ebyen, jodi a m pa kite nou bon sou mwen non, cheri. M fè pate m. An pasan, èske nou konnen nou te ka fri pat feyte yo? M pa t konnen non. Ebyen, jodi a, gon lide m ki di m fri l. Mwen fri li. Rezilta tèlman bon. Timoun, si nou konnen nou gen youn lakay nou, eseye l. Rezilta tèlman, tèlman bon. Li sèk deyò, fluffy anndan. Li jis, ah, m pa konn kijan pou m di nou sa. Li jis delisye, li trè trè bon. Si nou vle eseye l, timoun. Bye!